Jozye rete anba montay la. Jozye pa rete nan mitan pèp la. Paske lide Jozye, li anlè, e Jozye rete anba. Ou bezwen konnen, byeneme, tout vrè lidè gon vizyon, fò w follow lidè w. Fò w swiv lidè w. Fò w gen vizyon lidè w. Lè Moyiz sou montay la, Jozye anba montay la, kote Arawon? Arawon nan mitan pèp la. Arawon chita, l ap pran tripotay. Li chita sa pèp la di l se sa. Pèp la vin kote Arawon. Yo di l, Fè un Dieu qui marche devan nou. C'est Moïse qui nous a fait sortir du pays d'Égypte. Nous ne savons ce qu'il est devenu. Arawon te ka di, Mwen konnen misye kot Bondye. Li p ap echwe. M konn sa l devni. Men Arawon se premye moun ki di pèp la, Ki sa nou genyen? Pran zanno nou yo, pran chèn nou yo, pran bag nou yo, pote yo ban mwen, m ap fè yon vo dò pou nou. E lè l fin fè vo a, li di pèp la, Men Bondye ki te fè nou kite peyi Ejip la. Arawon pran pèp la, li mennen l nan idolatri. Rezon! Arawon pa t gen apèl ministeryèl. Bondye beni w. Gen de moun ki bò kote w, li pa gen vizyon ministeryèl. Moun nan la se yon kote l lan li ansanm avè w. Ou pa foure l nan tout bagay. Tande byen wi mesye. Si nou ta rive yon kote nou wè pastè Charles pa mete l nan tout bagay mesye. Ret nan sa nou ka fè wi. Paske m toujou di sa. Si m ta rive an Ayiti oubyen yon kote. M ta wè se yon enjenyè m pral fè yon operasyon, epi m antre nan sal doperasyon an pou m wè se yon enjenyè ki pral fè m operasyon. M mèt tou di paran m bon m mouri. Paske yon enjenyè pa ka opere m. M pa ka bezwen fè yon kay pou m di m ap fè yon kay men kòman m ap fè kay la pou m rele yon doktè pou l vin fè kay la. M pa ka bezwen Pou m gen yon bagay mwen bezwen plede pou mwen, pou yo plede pou mwen kòm yon koz, pou m pran yon agwonòm, pou m al di l al kanpe devan ministè lajistis pou plede pou mwen. Paske ministè lajistis, se yon avoka k dwe reprezante m. Yon agwonòm, se latè li konnen, se sa l fè. Yon doktè, se medsin l etidye. Yon enjenyè, Ki sa l fè? Se kay li fè. Se pati sivil li fè. Ebyen, yon kretyen nan kay Bondye, sa Bondye di w fè, se li pou w fè. Sa Bondye mande w pou w fè, se li pou w fè. Dekouvri le vrè Dye. Nan Women chapit 3, vèsè 4, pawòl Bondye di, Que Dieu soit au contraire reconnu pour vrai et tout homme pour menteur. Bondye vrè, byeneme. Le vrai Dieu c'est le Créateur. Nan Jenèz premye vèsè premye, li di, Au commencement, Dieu créa. Lè n ale nan mo a, li di bara, tire di neyan. Sa vle di Bondye pran yon bagay pou l ki pa anyen, pou l fè yon lòt bagay. Dans le verset 26, li di, Faisons l'homme à notre image. Lè m wè mo faisons an, li ekri à la première personne du pluriel de l'impératif, imperare, imperarum, ki siyifi kòmande. Donk mwen gen resanblans de Dye. Bondye sa vrè. Bondye beni legliz. Nan Jan, nan Jan premye, vèsè premye, li di o kòmansman etè la pawòl, la pawòl etè avèk Dye, e la pawòl etè Dye. Mentenan, byeneme, aswè a, o debi de tout fo dye e fo dye sa yo nou sot site la, deyès sa yo, nan mitan yo, le vrè Dye, li la aswè a. Kretyen yo, se nou ki gen vrè Dye a. Men sa k fè w pa ka echwe. Tout dye sa yo, se dye kòmsi w ap wè yo yon jou, ou p ap wè yo yon lòt jou. Men le vrè Dye, li la pou toujou. Èske legliz la la aswè a? Nou bezwen konnen, byeneme, e sa fè lòske Jezikri vin sou latè, lòske peyi Ejip kenbe pèp la, Bondye gen twa vèb daksyon kòm le vrè Dye. Le twa vèb daksyon Bondye itilize nan Egzòd chapit 13. Tande. Konbyen moun k ap tande la aswè a, en? Moun k ap tande Radyo Limyè, tande. Bondye gen twa vèb daksyon. Bondye di m tande. Bondye di m wè. E Bondye di m ap desann. Bondye di twa vèb daksyon. Mwen tande. Mwen tande kòman pèp mwen ap soufri. Mwen tande kisa y ap fè l pase. E non sèlman m tande, m pa sèlman tande, men antanke Dye mwen wè. Li di m pa sèlman wè, men antanke Dye tou, m ap desann. Sa vle di, byeneme, pou nou menm le vrè Dye a, gen kèk sitiyasyon ap travèse, Bondye pa sèlman chita, men Bondye kanpe. Èske legliz la la aswè a? Lòske y ap tiye Etyèn, nan Ak 7 vèsè 57, Etyèn anba kou, Etyèn di, m wè Bondye. M wè l kanpe. Bondye pa chita. M ap di w nan sa w ye aswè a. Si, sèlman si, se vrè Dye w genyen, ou mèt si e sèten, ou p ap mouri nan sa w ye a. Paske le vrè Dye, li pa konn kite moun nan wout. E sa se te rèv mwen, m di depi yon moun mete w kanpe, li pa tounen vin chèche w, se pa Bondye. Depi yon moun mete w kanpe yon kote, li pa tounen vin chèche w, mèt di e pa Bondye. Aswè a nou gen le vrè Dye. E piske vrè Dye a se nou ki genyen l, nou bezwen aswè a pou nou mache selon volonte Bondye sa. Nan Levitik chapit 19 2, li di, m se yon Dye sen, vous serez saints, car je suis saint. Bondye beni w. Nan 1 Pyè premye 15, li di, puisque celui qui vous a appelés est saint, vous aussi, soyez saints dans toute votre conduite. Bondye vle pou nou sen. Bondye beni w. Vrè Dye a vle pou nou sen. Lòt fo dye yo, yo di si yo te la, chwal yo pa ta mouri. Èske legliz la la? M raple m, yo t ap di m istwa an 2003, gen yon fanm Leyogàn, fanm sa a te konn bay yon spektak chak 2 novanm. Moun sot tout kote pou vin gade fanm nan. Gen yon kokoye pi wo nan Leyogàn, fò fanm sa a moute sou fèy la pou moun ap bat bravo pou li. E se yon bagay ki te konn fè l fè anpil kòb. Yo di m gen yon lè, pandan ke dyab la kite l reyini pakèt moun ap swiv li, li monte fèy kokoye a. Fanm nan di l, dyab la di l, degaje w jodi a pou w desann m pa avè w. Èske legliz la la? Ènmi an, dyab la, movèzespri a, sa l fè li menm? Pafwa l monte yon nechèl, li monte yon kay avè w, sou yon nechèl. E pandan w anlè a, li retire nechèl la. Men Bondye m nan pa konsa. Bondye m nan di m p ap kite w, ni bliye w. Mwen se redanmtè w. M ap okipe w. Èske legliz la la aswè a? Ou bezwen konnen aswè a, le vrè Dye, lòske l avè m, l avè m vre. Pawòl Bondye di, lòske le vrè Dye ap monte, li di mesye disip yo, Je suis avec vous tous les jours jiska. E tous les jours egal, byeneme, bon jou plis move jou. Sa vle di nan bon jou, Jezi avè m. Nan move jou, Jezi avè m. Ke moun te konprann mwen, l avè m. Ke l pa t konprann mwen, l avè m. Ke bagay la mache byen, l ap avè m. Ke m pa ka peye kay, l ap avè m. Lè gen maladi, l ap avè m. Èske legliz la tande aswè a? Se pou w kontan. Se pou w fè kò w kontan pandan semèn sa a. Pou di Senyè mèsi dèske se ou vrè Dye a. Èske legliz la la? Nan Filipyen premye vèsè 6, lapòt la di, Je suis persuadé, tande, que celui qui a commencé en nous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour du Seigneur. Bondye beni legliz. Ou se yon pwomès. Ou se yon posibilite. Ou se yon gwo boutèy ki chaje posibilite. Èske legliz la la? Ou se yon pwomès. Ou pa yon pèp konsa. Ou se yon pèp aki. Ou se yon sasèdòs wayal. E ak si w ap mache, se sèl ou menm ki konsa sou latè. Sèl ou menm. Lorsque les fondements de tous sont ébranlés, le reste, Bondye reste fidèl. Aswè a, n ankouraje w. Ou gen fredi a. Di moun bò kote w la, se yon benediksyon li ye m gen fredi a. Konbyen moun ki kontan yo gen fredi a? Oh, mon sèvitè di, wi, mwen te jwenn li. Tande wi, wi, mwen te jwenn li. Bò sous sali a. Gras a kisa? A Jezi li satifè m. San li te koule sou bwa Kalvè. E kounye a, li satifè kè mwen. Ann kriye alelouya. Ann kriye alelouya. Oh, m pral fini, byenneme. Men m santi m pa ka ba li pawòl sa. Yon nonm ki ekri 43 melodi. Tande, tout lavi m, mwen t ap soufri, m t ap chèche yon dlo pou m bwè ki te ka soulaje m pou toutan. Swaf la te plen kè m. E l kriye, Alelouya! Mwen jwenn Je ke lontan nanm mwen chèche. Jezi satifè tout kè m. E se pa san l ke m sove. Afwodit pa fè l. Zeyis pa fè l, Jipitè pa fè l, men Bondye fè l. Aswè a, le vrai Dieu, le Dieu réel, le Dieu puissant, le Dieu qui était, qui est et qui vient, nou genyen l. Nous avons le vrai Dieu. Nou gen vrè Bondye a. Fè kè w kontan. Pa kite anyen twouble w. Lè w tande rive yon kote, ou ta wè moun ta vle kraze kè w, chante kantik sa a. Ou se fòs mwen lè kè m kase. Ou se trezò m ke m ap chèche. Ou se tout pou mwen. Mwen te jwenn yon bijou presye. Si m kite w, m ap egare. Tout moun ki kite vrè Dye a, yo egare, yo tonbe nan egareman. Men tout moun k atache a vrè Dye a, otè a di, m p ap pèdi nan wout la lè w mache avèk mwen. Alelouya! Li di konsa ke li pi dous pase tout tan. Jezi pi dous pase tout tan. E ke Bondye beni w. E ke Bondye fè w gras aswè a. Acclamez le Seigneur avec plus de chaleur aswè a pour sa parole. Amen. Konbyen moun ki kontan ou te la aswè a? Ah, Bondye ap travay. Sa nou di byeneme, Bondye ap travay. Bondye ap kontinye travay. Ap frape depi maten, pa vre? Li kontinye. Donk, moun ki kwè demen swa l ap kontinye ankò. Amen. Nous avons apprécié le Seigneur pour ce message, pa vre? E sa m t ap di maten an, se vrè Dye a nou genyen. E se kòmsi pastè Revyen te jwenn avèk mwen. E nou pa pale ditou, non. M pa konn fè sa. M pa konn pale, m pa janm pale ak predikatè. Menm si yo sot Ayiti, m pa janm pale avèk yo de anyen. M pa gen metye sa. M sèlman ba w tèm ou epi travay, preche levanjil. Donk se sa l ye. E si w wè, jan m te di w lan, m gen CD an m te di w ki kòmanse prepare pou ou la a, e ou bezwen jwenn yon ti kòb, paske nou peye anpil pou fè l, jwenn yon ti kòb pou konnen bagay sa yo, paske gen bon anpil aswè a, e w ap tande tout sa yo nèt avèk anpil lòt ankò nan CD sa a. Donk se trè enpòtan, byeneme, ou bezwen konnen Jezi Kri se vrè Dye w. An nou kanpe aswè a pou nou kapab tèmine. Jezi se sovè mwen, m ape rete sèl, mwen p ap manke anyen.